Sèl konsèy m te ka ba ou, Kerly, se swiv manman w a matant ou, priye, met lafwa kounya, retire mi dyab la nan tèt ou, paske se pou sa w ap ka. Se pa priyè ki leve Kerly. Se yon zanmi manman Kelly ki te pran Kelly ki te al fè yon sòti ansanm avè l. Kounye a la, kote l te sòti ansanm avè l. Pa gen pwoblèm non, Mesye Denis, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. M apresye kòl la wi, pa gen pwoblèm Mesye Denis. M ap mouri. Matant mwen ret la ansanm avè m epi priye l ap priye mesye. Men èske matant mwen konnen m pa kwè nan priye? Enben pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm non. So kilè pou bay kòb sa? Pa gen pwoblèm non. M ap voye li, pa gen pwoblèm non. 30 mil dola. Lè m rive, manman sèmante di l p ap bay kòb la. O, o, manman li fonse sou mwen. Si se pa t yon dam ki rele Ti Da k te la. Mwen geri. Oh mèsi Bondye, mèsi Bondye li geri. Mwen kontan sa. E sak fè m wè w gen yon souri o lèv sou kè w cheri a. Tou pwofite tou wi, ou konnen. E fi chanje a chak moman, lide a chanje pandan ide a sou ou a e tou ret sou li tou wi. M rann li an gratitid. M di oke, si se en gratitid m ap rann li, pete je pitit mwen remèt mwen. E pa bagay pou m ta di non, men m oblije di l. Son tonton m wi m rele pou voye kòb la. Li manke m wi. Li pa t tonton m te voye kòb la, m te peye mango, men mango a t ap manje. M kontan wè n tou wi, paske m te gentan di frè a m t ap pase la pou m pase pote sa a pou m bay, pou m bay nan ofrann nan pou m bay legliz la. Paske w konnen sa Bondye fè pou ou depi. Sè Makila se yonn nan moun ki jalouz nan sans sa a. Depi w wè li priye pou Bondye debloke w, li wè w pa pase legliz la, li toujou ap plenyen de sa. Li toujou ap plenyen. Bon, se nou pran. Devan etranje epi frè a bay lajan pou yo bay legliz la epi Kelly pran lajan lal nan pwogram. Granmoun timoun nan e priye lap priye, mwen nan eta sa, m pa vle l mouri, m vin la. Se kòb mwen map depanse pou m ede l, se yon èd map bay. Ann negosye. Gran Amike ou pa ka di sa. Pa e Bondye ki geri w, m pa konnen tou si manbo a ka geri w. Sa w deside fè a misye la? Deside fè revanj. Sa l te fè w la pou fè l tou? Yeah. Li pa te touye w men w pap touye l tou. Non, m pap touye. Mwen m pa dakò. M kontan pike. Pike fanm, sa w di fanm? Byen. N ap pike l, men m pa dakò pou m pike l pou l mouri non. Non, l pap mouri non. Non. Li pap pike l pou l mouri. Non, m pa dakò mouri a. Non. Anba la, n ap pike l, men se pa mouri non. Atè. Se pa mouri. Tande dyab la, pa lage l atè pou l mouri non dyab la. Se pike l ap pike l, l ap malad, sa l depanse a pou l depanse l tou. Yes. Konbyen pou m ba li la? 3 kout kouto. E sa. E sa fanm. konnen Kelly geri? E vre? Oh, mèsi Wi, Kelly geri. M byen kontan pou li. Kelly geri, wi. M byen kontan, wi, depi dat n ap priye la. Kanpe la. Se pa priyè ki leve Kelly. Se yon zanmi manman Kelly ki te pran Kelly ki ta al fè yon sòti ansanm avè l. Kounye a la, kote l te sòti ansanm avè l la, moun nan ba l yon remèd pou l pase nan zye a. Depi li ba l remèd la apre 8 jou, Kelly geri. E pa vre. Si w wè Kelly geri, se Bondye ki fè l geri. Nou gen dwa toujou panse l al lòt bò a, n di e li k geri l. Non, Bondye chwazi geri Kelly. Men pa sa yon eprèv l ap pase. E pa paske l al lòt bò a ki fè se dyab la k geri l. Kelly geri paske Bondye chwazi geri l. Dyab la pa gen okenn pouvwa sou sa, fè l malad, fè l geri. Tout sa yo se Bondye, si w wè l geri se Bondye. Nou gen dwa di se lòt bò a, men pa sa. Anh, rale kò la, sè levanjil defas. M di w e kote zanmi an te ale a yo ba l remèd. Moun nan ba l remèd li fè l geri kounye a w ap di konsa e Bondye k fè l geri. Wè nan di bagay sa yo, menm jan ak Kelly, jan Kelly te di l la, wè jan l malad. Konsa n ap pase tou paske n pa kwè. M p ap janm pase konsa. Kounya nou pral lòt bò a tou, nou pral di e dyab la k geri nou, n ap kontinye konsa, n ap retounen malad ankò, apre sa n ap kontinye menm jan ankò. Antoulèka, nou pa konn sa ki geri Kelly. Lè Kelly vini, si Kelly ap vin lekòl jodi a, kòm ou di li geri. Wi, Kelly ap vin lekòl jodi a. Si l vin jodi a, l ap di nou sa ki geri. N ap rete tann si nou wè Kelly vin jodi a. Ban m wè si l pa ekri m paske l te di m Kelly ap toujou di e dyab la geri paske l pa kwè nan Bondye. Oh, Kelly di m li lan wout kounya la. Epi tou lè a prèske rive pou n al nan klas. Li di m li lan wout. Woy, sa e pa Kelly k ap vin la? Oh, Kote l? Oh, sa k pase la pa l vini? Oh! Kelly? Pa tonbe ankò non. Oh, Kelly, kòman w ye la? M kontan wè w wi. Mwen menm tou. Kelly. Anfòm cheri? Wi. Oh. Wi, mwen anfòm wi, bagay li gade. M kontan wè w. Depi dat nou pa wè w lekòl la. Timoun yo te manke w anpil wi. Sa k pase menm Kelly? Ou konnen m te malad depi. Kelly, wè m te vin wè w yon sèl fwa avèk Nelly, m pa t gen chans pou m te vin wè w ankò. Wi, m wè sa wi. Men sè Fara te toujou vin lakay la. Vin. Manke mouri timoun. Si e pa yon zanmi manman m ki vini, ki pran m, manman m pa menm vle menm, san l pa konnen, l al avè m. 30 000 dola wi, ti vin nan trete m. Kèt. Men manman m di l p ap ban m yon goud. A timoun, manman m pa pran chaj non, pou l voye kòb la pou m peye manbo a. Se yon tonton m rele ki voye kòb la, m manke mouri. Se pa t tonton m ki te voye kòb la, m te peye manbo a oubyen manbo a t ap manje m. Ou tande, si w pa t peye l t ap manje w. Antouka sè m, Paske lè Bondye fè yon bagay li fè l gratis. Se pa yon bagay ou bezwen peye, sèl sa l mande w se priye, mete lafwa. Sèl sa l mande w. Ki bagay Bondye w ap pale la? M antre andan kay manbo a, men malgre m pa t wè, lè m vin wè, m wè sa manbo a fè pou mwen. Epi gwo, nan bon 37 nou t ap priye pou mwen, anyen pa janm mache. Chak jou e pa priyè yo ki vin bagay. Chak jou m kouche yon sèl kote, anyen. Se lè zanmi manman m lan vini pran m lakay manbo a, m tounen lakay mwen, m wè. M ale m pa wè, men lè m tounen an m wè. 37 m te kouche, n ap priye, n ap priye, n ap priye, sa m te, sa pou n ap priye a. Èske w te priye ou menm? Ou toujou met nan tèt ou ke se manbo a k ap geri. Se nòmal lè w rive lòt bò a, ou toujou met nan tèt ou sa. Men lè n ap priye, ou fè kòmsi se pa priye w ap priye, ou toujou pa sou sa. Se nòmal, ou p ap janm kwè nan sa. Antouka. Mwen menm a manman w, nou ka temwanye sa Bondye fè pou nou. Men ou menm, ou gen dwa toujou di sa paske ou pa t janm kwè, ou pa t janm gen lafwa. Non, nan gerizon m, Bondye pa mete anyen ladan l. Se manbo lespwa ki geri. Nan gerizon m, Jezi pa mele. Lè Mike ou pa ka di sa. Pa e Bondye ki geri w, m pa konnen tou si manbo a ka geri w. Men manbo a geri m, men manbo a. Antoulèka sèm ou soti lwen wi. M pran kouraj sèm, pran kouraj. Men wè sa map di nou la, Si n te mete lafwa nan Bondye, sa pa t pou rive w, menm sa lènmi an ta fè, w pa t janm gen anyen. Si w te gen lafwa. M ta renmen kounye a ou priye, ou met lafwa nan Bondye pou pwoblèm sa yo pa rive w ankò. Nou menm tou wi medam. Wè sa k rive l la, m pa ta renmen l rive nou menm nan. Pap janm rive m. Ou di sa paske w al legliz oubyen? W al legliz? Wi. M ta renmen w kontinye al legliz ou priye. Lè a rive pou n al nan klas, fò n ale. Wi. La ou pral kay dyab, w a di e dyab ki geri w. Wi, kouraj Kelly. Wi. Priye, priye. Priye, pale avèk mwen. Ki mòd bagay sa yo? Mèsi anpil wi, m te kontan wè nou. Kontan wè nou tou wi, men nou nan menm klas, se mwen Ainel ki prale, ou menm Martina ou prale. Lè n ale nan klas, m prale nan klas. Mezanmi oh, m ap mouri. Matant mwen ret la ansanm avè m epi priye l ap priye mesye. Men èske matant mwen konnen m pa kwè nan priye? Se nan ginen m kwè. Li pa rele yon zanmi l yo mesye. Li pa rele yon zanmi l yo vin pran m al mennen m ka manbo leswa. E konnen nan sa m kwè. Ret la priye, priye, priye. Matant mwen genlè pa renmen m vre. Si l te renmen m omwen li konnen e ladan m kwè. Omwen l ta fè yon zanmi l yo voye m al avè m ka manbo leswa. M ta gade si m te ka jwenn yon solisyon. Manmi yo, manman, an gadyen m yo. Bon moun non vin sove lavi m non. Matant mwen pa kwè nan bagay sa, matant mwen nan levanjil li kwè, li di Bondye pou leve. E mwen m pa kwè nan Bondye. Valè zanmi m konnen m genyen mesye. Fè l voye youn vin pran mwen. Pa gen moun? A pa pòt la ouvè m pa met dlo pou moun. Pa gen moun? Bon, a pa moun ap gade la. Oh, sa genyen pitit? Oh. Sa genyen pitit? Gade fè maki la? Wi. Sa genyen? M malad, m malad kèk jou la. Sa genyen la? Sa genyen la? Matant mwen yon lestomak k ap fè m mal. Ou manje nan men moun? Non. Sa k pase w menm? M pa konn sa k pase m non. Oh, enben kot matant ou? Matant mwen la. Oh, kòchon vre wi. Matant mwen priye l ap priye ansanm avè m. Bon, ou konnen matant ou levanjil ye, priye l t ap toujou priye avè w. M ap priye Bondye pou moun vini. M ka di l mennen m. Mwen konnen nan Ginen mwen kwè. Ok. M ka mennen m yon kote. Gade si m te ka jwenn lavi. Enben èske w konnen ki maladi w genyen? Non, men m al lopital. M al lopital. Si m te gen maladi lopital, li ta geri m. Oh oh. Non koze. Matant mwen nan priye l kwè. Li pa renmen. Non, ou konnen priye l ap priye. Men kounye a sa w vle la? Si m renmen moun ou menm, si w te ka sove m, ay Bondye m pa bezwen di Bondye k voye w, ay bon ginen m yo k voye m bon, angaje m yo k voye m. Ou sove m. Ebyen kisa w vle m fè pou w la? Pa mennen m kay manbo, m konnen m konn bon manbo. M konn manbo, manbo lespwa. W al la deja? Wi. Oh m sonje Betty t ap pale m de manbo sa wi. Ebyen ale non, ou pa ka rete jan w ye a non. Mèsi. M panse, soutni kò w, soutni kò w, soutni kò w. Ale pitit ale. Zanmi pitit la malad wi, kò l cho. Oh! Pitit ale. Oh, w ap mouri pa mouri la pitit, ann ale mennen w ale. Ah ah. Sista, ou pa tande sa k rive m nan? Sa k rive w la? Oh, avan yè ou pa wè nan m ap chèche Kelly, m te soti lè m antre, rantre nan chanm m pa wè Kelly, Soti deyò, m pa wè Kelly. Rele tout moun nan telefòn, m pa wè Kelly. Lè w te soti a. Ok. Kounye a lè m vini m pa wè Kelly. Chèche Kelly, Kelly avèg, li pa ka soti pou kò l. Oh oh. Rele se Betty, m pa jwenn Betty. Rele Tida, Tida di m konsa, li rele Betty, li pa jwenn Betty. Oh oh, hey, lè Tida resi vin jwenn mwen la m ap rele anmwe. Kounye a Tida resi vini, lè Tida vini, nou chita la n ap pale. Se konsa Betty parèt avèk Kelly, li sot ka manbo avè l. Kisa? Oh oh, hey. Enben, nou pa nan Jezi ankò? Ah, madanm! Li sot ka manbo avè l, Betty di m konsa, manbo trete l, Kelly vini je ouvè wi. Enben l wè. Oh, li, e sa m tande l wè. Kounye a menm nan, Betty di konsa manbo trete Kelly pou 30 mil dola. Kiyès ki pral peye kòb sa a? Mwen menm. Oh bon ki wal ka dyab la? Eh! E kòmsi m pèdi wi nan Jezi. Satan pran m. Satan tante w. E la tante ankò l pran m. L achte m. Oh oh. 30 mil dola. Wi, 30 mil dola, manbo a trete l pou mwen. Kounye a menm nan m di konsa, yo mèt kenbe pitit yo nan men yo, remèt mwen je pitit mwen avèg. M pa bezwen je klè sa mwen menm. Je wè sa, nan manbo sa m pa bezwen l. Nan men kòb sa e moun ki te mennen l ka peye l. M pa konn bagay konsa, m pa konnen, m pa konn afè. Kòm m tande Kelly a di konsa, oh, si manman m pa vle peye l, m a rele tonton m. Men tonton l ap voye kòb la pou li. Si l pa gentan voye l deja, e menm avè l li ye. Nenpòt sa l mande tonton an, tonton an ba li l. Si kounya la w pèdi batay wi. Pèdi batay? Nan non Jezi m pap pèdi batay. Men bagay la pase la sista. Non m pa ka pèdi batay. Bondye pa m nan, non l pap kite m wont. Bondye pa m nan pap kite m wont. Men jan yo fè l la kounya la. Se yo, sa se yo menm. M pa ka pèdi lafwa pou sa yo. M pa ka pèdi lafwa pou sa yo. Non. Yo menm yo fè wout yo. Tout moun gon wout yo fè. Mwen menm se kwayans mwen genyen, m ap priye. M kwè nan Bondye ak kwayans mwen m ap rive. Ou wè sa m di w lan? Men ti sa yo vin tante m nan, yo pa ka desann mwen. Non, yo pa ka desann mwen. Sa se satan yo voye vin tante m. Bon satan, pa e pitit la te avèg, kounye a vin l ka ougan al trete. Hein? Manbo, m pa konn anyen. Sa manbo, e pa ougan manbo. Epi ou fèt ou leve nan legliz. Hein? M fè Kelly nan legliz. Jounen jodi a pou Betty pran Kelly pitit mwen, vin lakay mwen, antre nan chanm mwen kòm m pa t konn kote l te ye, si e deyò a l te chita oubyen se nan chanm nan l te ye. Li pran l al avè l. L al avè l, kounye a l di m konsa se 30 mil dola. Mwen bezwen. Manbo a bezwen. Manbo lefwa. Wi. Ok. Nou ka antre. Kenbe kò w, kenbe kò w, kenbe kò w, kenbe kò w. Gason ki non kenbe kò w. Kote nou prale la, kenbe kò w. Ye, mesye gason. Hey, sa k pase? Ou konnen. Nou la? Ap chache lavi. Ok. Pa mennen w maladi vin la? Yeah. Ok, dakò. Vin a manbo fanm nan pale avè nou. Yeah. Tanto, li frape w fò. Sa vle di yo vin yo frape m. Yo panse m ap bite. Pa mwen menm non. Pitit pa m nan, se mwen yo mèt kreve de je l, remèt mwen je pete l la pou yo wè si kwayans pa m nan p ap. Wi. Oh, sè Farah. Bonswa. Lontan nou pa wè wi. Wi, kòman nou ye? Nou pa pi mal non. Nou byen. Oh, sè Farah. Kòman manman ye? Li pa pi mal gras a Dye. Tout moun yo anfòm? Wi, gras a Dye, nou menm. Nou la, nou pa pi mal non. Kot Kelly, kòman l ye? Oh, li pa pi mal non, nan dòmi. pwoblèm? Wi, m gen pwoblèm, m pa menm bezwen di w wè m gen pwoblèm. E ou vin avè maladi sa a isi a? Wi, m gen maladi, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm. Ou vin gade sa w ka fè pou li. Ya, maladi a pa pale, li pa manje, li pa bwè. Enben, vin avanse, vin limen sa, mande demann ou pran. Ok. E men kot Kerly menm, kòman l ye? Li la wi, li la, li nan chanm nan. M pa konn si l nan chanm nan oubyen si l nan lari paske kounye a e nan lari m wè l plis rete. M pa gen kontwòl li nan kay la menm, fò m ka di sa. Avan yè m wè l vin lekòl la, m wè l geri, malgre m wè l ap pale pil bagay, ka djab li t ale, yon zanmi w al mennen l lòt bò a, m di l non, m pa kwè bagay sa, se Bondye ki pou geri l, but li di m. Jan w tande a madanm, jan w tande a cheri m nan, m tande se yon makomè m gen ki te vin wè l la lè l te malad la, kounye a li di m konsa, kisa m ap fè a pitit la? Mwen di, men m pa gen anyen pou m fè a pitit la, e Bondye m ap priye, Bondye ki pou geri l ban mwen. Li di m, o l pa ka kite pitit la konsa. O l ap vin pran pitit la. M di mwen, m konnen e pawòl, m pran pa bagay l ap pale, paske li konn ki kote m fè timoun mwen, li konnen se nan legliz mwen fè pitit mwen, pitit mwen nan legliz li grandi, si l malad, e Jezi ki pou geri l. Wi. O o. Mwen sòti, lè m vini, chèche Kelly nan chanm, m pa wè Kelly. Nan salon, m pa wè Kelly. Kwizin, m pa wè Kelly. Deyò, anba galeri, m pa wè Kelly. M di, Jezi, kote Kelly fè? Lè m tonbe rele anmwe, m pran telefòn, m rele l, li pa reponn. Kounye a l gen yon lòt sè l, m rele lòt sè an. Lè m rele sè a, sè a di m konsa l rele l tou, l pa reponn. Menm kote a sè a vin la, l te jwenn mwen t ap rele, pale. Pandan n ap pale, e konsa m wè pòt la, m tande pòt la frape. Lè sè a kouri al ouvri pòt la, ki moun ki parèt? Ka manbo l soti avè Kelly. Kounye a, lè l vini, li di m konsa, o, m wè Kelly wè. Kounye a, m di, o, sa k pase? O, manbo a trete l pou 30 mil dola. Mande demann ou pran. Wi, fanm. E kounya anvè fanm, e koupe kab la. Deja maladi a genyen. Kat la k ap ba li. Depi w rive la, w pa ka pa jwenn solisyon. E m pa ba l chans non fanm. Sa m konnen manbo. Yo sot pran Gatineau! Oh, fanm pitit ou a nan dlo wi. Ou konnen, pitit ou a nan dlo fanm. Se paske l nan dlo ki fè m vin lave l. Oh, pitit ou a te fè yon move bagay fanm. Men sa fè l ap peye. Pitit ou a te foure men kote ou pa te foure l wi fanm. Ebyen, nou konnen ou menm pa gen kote ou pa foure men ou menm. Degaje w. Oh, m pral gade sa m ka fè pou ou, men fò w gen lajan wi fanm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm lajan. Paske bagay la terib. Pa gen pwoblèm kòb. Fouye, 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 fouye. Gade sa w ka fè pou li. Foure pye w nan dlo, foure pye w nan dlo, fouye pye w nan dlo. M ba Kelly konsèy, m di l piga l antre nan bagay sa yo, manman l gen lafwa, mete lafwa nan li menm, priye pito. M pa konprann anyen, m pa konprann Kelly. Wi, Kelly plis. Madanm nan vini, li vin chèche w, manman w pa la. Kisa w ta di si w se yon timoun ki te kwè nan manman w, ou te kwè nan paran w? Hein? Manman w pa la, epi nan Bondye w ye bagay. Exactement. Li vini, Kelly di m konsa, o manman, se manbo a wi k geri m, o depi se w ap priye, w ap priye w la pa regle anyen pou mwen. E sa l di m wi, kè devan moun yo l di m sa wi. Paske l pa met gen lafwa li menm, e li k pou ki gen lafwa. Enben se li menm ki koz lafwa m pa pèmèt mwen priye pou li pou l geri wi. Akoz de li menm, li varye deyò men satan li menm l ap tante w. Wi. Satan oblije frape m. Kounya lè l wè sa la, l gentan konnen se satan k geri l, kounya l pral vire. Bon, n ap toujou ret priye. Non, mwen menm, Bondye pa m, mwen di moun yo sa. Yon fanm pou 50 mil dola. Non manman, ou pa ka fè l konsa. Paske se yon zèv m ap fè. Granmoun timoun nan e priye l ap priye, m wè l nan eta sa, m pa vle l mouri, m vin la. Se kòb mwen m ap depanse pou m ede l, se yon èd m ap bay. Ann negosye. Enben fanm, m tande kote w pale, konbyen w ka bay? M ap ba w 20 mil. 20 mil? Wi. Bon, pa gen pwoblèm fanm. Ok. Pa gen pwoblèm. M ap travay pou ou pou 20 mil. Wi. Wi. Wi, manman. E mouche Kanzo vin fè beny. E Kanzo vin fè beny pou nou benyen maladi a. Maladi a maladi fanm. Vin avè l la, m di lè m wè moun y ap pale, o wi, o sè a di, o sè Makila ou engra wi, o pou w wè sa sè Beti fè pou ou, li pran pitit la l al trete l ba ou, kounye a nan pou se konsa w ap rann li engratitid. M di oke, si se engratitid m ap rann li, pete je pitit mwen remèt mwen. E pa bagay pou m ta di non, men m oblije di l. Ou konprann? Mwen oblije di l. Men bagay 30 000 dola sa, l ap peye, plede peye sa. Dyab la gen pou l fè l malad ankò. Matant li k bal peye l. Men m pa wè manman l pral pran yon kòb pou l pote bay dyab. Lè w ap travay pou 30 000 dola pou l pote l ale bay dyab la, wè sa bèl ou menm? Non, e legliz li ye. Kote lafwa l? Kòm tonton, li te di m, avan l ap pale avè m, li di m konsa, o manman, m pa t panse w pa t ap peye kòb sa a pou mwen non. O, m pral rele tonton m. Li gen yon tonton l, yon frè m, yon ti frè m mwen gen nan State. O, m pral rele tonton m pou tonton m voye peye kòb la. E nan fanm li te ale. M pa konnen, m pa konnen. Manje l fanm. Manbo ap rele w kanmenm. Ou renmen m wi. Bon bagay m pral voye chache. Fè byen, fè byen pou yo manman, fè byen pou yo. Menm si yo pa gen gran mesi mwen fè byen. Gen bagay m pral voye chache anba lanmè. Pou m fè tretman pou ou. Tonton l la e menm avè l li ye. Nenpòt sa l mande l, li ba li l. Nenpòt depi l piti. E kòm se li menm ki papa l, pou jan l renmen l. Nenpòt sa l mande l, li ba li l. Kounye a l pral mande l lajan pou tonton an, se ki se moun li voye l ba li? Ki se moun li voye peye l? Omwen si tonton an se te yon moun ki te reflechi, li t ap di konsa, manman w se priye l ap priye. Ou pa t dwe asepte soti non dèyè manman w. E pa sa pou l ta di? Wi. Li jwenn moun k ap ankouraje l fè sa l ap fè a, e sa k fè l ap plis kontinye jwenn moun k ap ankouraje l. Egzakteman. Ki moun li jwenn? Antouka, m konnen lafwa Bondye ban m nan, sa k nan mwen menm nan, anyen p ap ka retire l. Sa k andan m nan, anyen p ap ka retire l. Pèsòn moun p ap ka pran l nan mwen. Even satan yo voye vin tante m nan, hum, bite m bite, m pa tonbe. Non, ou pa ka tonbe, lè w nan Jezi ou pa ka tonbe. Epi dyab sa tou k ap pran 30 000 dola sa, li gen pou l refè l remalad ankò, pou l pote yon lajan ba li ankò, pou l remalad. Chak jou l ap fè sa. E sa m di yo, lè Bondye geri w, li geri w nèt. Men lè dyab la geri w, pou l ka kontinye fè lajan, l wè se yon egare w ye. L ap toujou voye maladi sou ou. Yon sèl bagay Bondye vle se priye, mete lafwa. Egzakteman, madanm. Sèlman sa. Antouka, m kwè nan Jezi m nan, li p ap kite m wont. Menm si yo voye Satan vin tante m, nou p ap tonbe. M p ap pèdi batay la. M ka bite, m p ap tonbe. Pitit Bondye pa ka pèdi. Pitit Bondye pa konn pèdi batay. Kanzo, al ban m pwen fèy kafa. Nèg la gen yon move nanm sou li pou m wè sa m ka fè pou move nanm sa. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Men m genlè prale san m pa pwè Kelly non. Kelly andan an. Rele l pou ou? Rele l mwen non, m ta renmen fon ti pale avè l. Kelly! Kelly! Men sè Farah ap mande pou ou. Bonswa Kelly, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen pa pi mal, gras a Dye. Mwen ap fè efò wi. Wi. Sa k regle menm? Mwen anfòm. Ou priye? Priye? Hey, madanm sa pran nan priye pou l priye a. Lapriyè pa fèt pou li. Lapriyè pou bon pou li. Lapriyè pa fèt pou Kelly non. Ou pa priye Kelly? Poukisa? Kelly fè m wont. Kelly fè m wont devan tout moun. Kelly di konsa, oh manman an pa gen lafwa. Oh se manbo k trete m. Se manbo a pou peye, pou bay lajan an. Oh manman, m konnen w te renmen m wi. Devan moun yo. Kelly, m di w bagay sa pa bon pou ou. Bagay kadyab sa, ou ka remalad ankò. Lè sa w pral repote yon lòt lajan ba li ankò. Chak moman ou pral pote lajan, pote lajan, pote lajan, ou pap janm geri vre. Paske sa l bezwen lajan. Alòske wè lè Bondye geri w, l geri w nèt. Sèl sa l bezwen se rete nan bon chemen. Sèl sa l bezwen nan men w priye, mete lafwa, ret nan bon chemen. Epi m leve wi. Ou leve, ou pa konn sa k ap rive aprè. On ti moman la ou geri, oh, dyab la geri, m kontan, dyab la geri, men ou pa konn sa k ap pase demen, aprè demen, nan on mwa, ou pa konn sa k ap rive w. Geri, geri nèt. Ou ka remalad ankò wi. Dyab la geri w pou yon ti tan, ou ka remalad ankò apre sa. Ou toujou pote lajan ba li, e sa w pa konnen lè w ap mache kay ougan. L ap trete w, l ap fè w remalad ankò pou toujou pote kòb ba li. A matant, m p ap malad ankò matant. Leve nèt. Leve nèt, enben rete gade pou w wè si w p ap gen menm pwoblèm nan ankò pou tounen kay ougan ankò, l ap mande w yon lòt lajan. Jan w kwè nan dyab la Kelly, pou sa w pa kwè nan Bondye a konsa tou, menm jan a matant ou, menm jan a manman w, menm jan avè m, pou sa w pa kwè konsa, jan m wè w ap defann dyab la, ou p ap malad ankò, pou sa w pa kwè nan Bondye a konsa. Se paske m wè nou t ap priye pou mwen, m pa janm leve li vin leve. Ou pa janm kwè nan sa n ap di a? E lafwa ou genyen? Nan sa w kwè a se li k pou geri w wi. Se nan dyab la w kwè, e nan dyab la k ap toujou geri w wi. Paske w pa kwè nan Bondye, ou pa kwè nan nou menm. Ou pa kwè nan Bondye. Si w te kwè nan Bondye la, isi w te geri deja wi. Bon nan sa w kwè a, bon e ladann ou geri. Men nou priye pou mwen ase, m pa janm geri. Nou priye, Bondye se bourik li monte wi. Jis kounye a m pa janm wè non. Bondye se bourik li monte wi, li pa monte avyon non. Bourik Bondye monte. E ti pa ti pa na rive. Tout moun legliz ka vin la kè lap priye, ap priye, ap priye, ap priye, men ou pa janm ka geri paske ou pa kwè, ou pa di ke ou ka geri, Bondye ka geri ou, ou toujou met nan tèt ou ke si m al kay dyab la map geri, ou pa janm panse a Bondye ka geri ou, e sa k fè ou pap janm geri. Men fòm panse a dyab la, jounen jodi a li fèm. Non, pa di sa non Kelly. Sa e dyab la kap tante w la kap etire w nan bon chemen an. Lè Bondye geri w, li geri w nèt, ou pa gen kòb pou Kelly pa ka fè m pèdi lafwa m non, si se chemen dyab la l pran kite l nan chemen dyab li a mwen menm m pap janm pap janm pouswiv li non. Kote w wè l vle rete a kite l ale ok nou pa ka nan reprimande avèk Kelly, Kelly son timoun li ye ok. Kelly ou piti, kon di manman w ou timoun. Men m ta renmen depi kounya ou pran chemen Bondye a pou pita ou pa regrèt tout sa yo. Pou lè w nan Bondye a ou pa di oh gad sa m te fè pou sa m ta fè sa ou pa regrèt. M ta renmen depi kounya ou al nan Bondye a pou gentan wè tout mèvèy li yo. La ou toujou met nan tèt ou se dyab la, dyab la, dyab la, se tante l ap tante w. Kounya w ap lage kò ba li. Yon fwa kounya w toujou rete kwè konsa, w ap lage kò ba li. Ou p ap kite plas ba Bondye ditou, malgre manman w kwè, matant ou kwè, tout moun mèt ap priye pou ou kounya la. Li p ap ka itil anyen paske li p ap itil anyen paske ou toujou la. Ou gentan mete mit dyab la nan tèt ou, w ap toujou kwè nan dyab la. Ou toujou lage kò w ba dyab la. Wi manman. Fò mete lajan ben lan atè pou leve ben lan. Pa gen pwoblèm, manman.